sou tout moun. Ou konnen yo anpil, yo p ap janm fin bay tout ansanm, ou konprann? Gen lè yo pran gwo yo anvan. Yo pran gwo towo yo anvan, tankou moun ki gen 500 ka yo. Waw! Pa fè m ri. Wi! Non, non m sezi, non seryezman m sezi. Kou sa, eta sa pou yon moun ye? Sa pwouve w ke pa gen anyen dam sa a di ki verite vrèman. Se sou manti sèlman l ap viv. Jounen jodi a, m ta renmen poze nou kesyon, ki laj Jenny Queen? Paske m vin pa kwè nan laj Jenny Queen ankò. Non, non, pa gen kesyon de sa. Sa laj la m te deja pa t janm te kwè ladan l. Bon la a kounye a li vin ankò pi paske sa montre w ke tout bon vre fi sa l ap viv sou manti sèlman. E yo di nou tou ke li menm a mesye a pa ansanm se foulay y ap fè tou. Nou pa ka kwè sa. Li menm a mesye a pa ansanm vre. Sa kapab pwouve nou sa la jounen jodi an. A ki mesye? W ap pale de Ricardo Nelson wi, mesye marye wi. Egzakteman, egzakteman. M pa kwè moun sa yo ansanm vrèman. Dènye nouvèl pou m ta pran pou jounen an. Yeah! Paske fi sa l ap viv sou manti sèlman. Tout sa l ap fè se pou l kapab montre moun sou rezo sosyo a ke li gen yon vi oubyen ke l this, ke l that, ke l all that, e poutan se pa vre. Gade kote anbisyon, jalouzi kapab mete moun. Gwo kè, gwo venn. Se bagay sa yo la k ap, kòmsi li pa t janm te mete nan tèt li yon fwa ke YouTube ta pral mete tout bagay deyò. Non, franchman, m tèlman sezi, m pa wè kòman m ta di sa. M sezi. M pa ta ka imajine yon bagay konsa. Men, gon bagay ke fòk tout moun konnen, tout sa ke ou wè yon moun ap kache, li gon rezon dèyè l, li pa fè l san rezon. Li pa san rezon, egzakteman. Tout sa yon moun ap kache, li pa san rezon. Li gon bagay dèyè l. Li gon bagay dèyè l. Fi a di konsa e ke se tann mari l ap tann pou yo fete, ou konprann, lè l gen milyon pou yo fete, paske la, li a 500 K abòne. So mari l ap tann kounye a lè l fin gen milyon an pou yo fete. M te mete Jenny Queen nan top 3 moun ki gen plis abòne nan moun ki nan sinema. Mwen menm tou, mwen menm tou, mwen menm tou m te panse ke li te ladan yo. M te panse ke li te ladan yo tou. M te panse ke li te ladan l. Dayè chanèl li a la avan chanèl Fednaelle la. M te panse l te ladan l tou. E li fè 100 K avan Fednaelle. Se sa k fè nou te gen dout, ou konprann? Nou te gen yon pakèt dout. Non, m pa gen pi gwo sezisman m te ka pran la aprèmidi a la. M pa gen pi gwo sezisman m te ka pran. Sensèman. Èske se YouTube k ap fè travay la? L ap pran moun ki gen plis ke 100 K yo avan oubyen se yon timoun k ap jwe? Paske w pa janm konnen. Jenny Queen k ap mache dèyè Shabba avèk ekip. Ou konprann? Epi l kite chanèl li nan yon tiwa. Yon timoun ouvri tiwa vin jwe nan chanèl la. Non, Claou, pa gen kesyon de sa. YouTube te gentan avèti sa deja. YouTube te di ke apati de 29 jiyè, tout kòmsi kachotri ki genyen nan bagay chanèl YouTube yo ap pral disparèt. Ok? Li te anonse sa. Si ou t ap swiv Doudoun, Doudoun te poste sa nan stati li. Yo voye notifikasyon bay tout moun yo. Si ou gade nan YouTube Studio, lè ou gade sou laptop ou, ou t ap jwenn notifikasyon. Yeah. So, YouTube te di sa deja. YouTube te di l. So, pa gen anyen, pa gen kesyon de timoun k ap jwe this that. Se pa yon bagay ke yo jis fè konsa, yo te gentan avèti sa k ta pral fèt lan. E m gen enpresyon genlè depi lè manmzèl tande sa, li genlè, ou konprann? Li genlè freak out paske li pa fè sans. Non, m sezi. Sensèman, m sezi. M pa kache di w. E pi gwo sezisman M ta renmen konn yon chanèl ki te gen abòne yo prive, ki se yon gwo chanèl pou m al verifye. Paske m pa vle gade ti chanèl yo, pou m wè si se gwo yo y ap pran avan. Èske Ricardo Nelson pa t prive? M pa kwè. Alò nou tout te gentan konn chif Ricardo yo, m pa raple m li te prive non. Bon, ok. Paske m pa konnen, m pa konn verifye paj li an, so m pa konnen. M pa raple m li te prive. Ya, non, non, Doudou t oblije ri. Doudou. Non, m sezi, m sezi paske m pa t atann a sa, paske pou mwen menm, le fè ke m konnen ke chanèl li la, chanèl li te gentan la avan chanèl Fednaelle, so pou mwen menm li gentan depase lontan, ou konprann? Sa m pa t gen dout sou sa, m panse l depase sa lontan. E piske li menm ankò li te fè konnen sa, li te di l, ey, m te panse se te vre. Ala de salmanaza, mesye. Non, sa di, sa, mwen menm si m te fanatik fi sa, bon, mwen menm m ap gade èske fanatik Jenny Queen yo ap gen kouraj pou yo kanpe pou yo vin pale oubyen pou vin defann li. Kòman y ap al defann li? Bon, mwen menm se sa m pral swiv la. Kòman fanatik Jenny Queen yo pral defann li? Deja, Jenny Queen gon pakèt moun ki pa vrèman ka pale pou li. E moun kòmsi nou ka di ki an tèt fanatik yo, e moun sa yo pa vrèman ka pale. E sa k fè m di sa, se paske gen yonn nan yo, demwazèl la, sa yo toujou ap joure a, e ki gen chanèl YouTube, li fè videyo l voye yon pakèt tenten. Yo kouri dèyè l, alafen m pa konn sa l fè. M pa konn si l siprime videyo a. M pa konn sa l fè. Aprè Fedna te fin soti postè pwojè ki rele vyolans konjigal la. Ou konprann? M p ap tounen sou sa paske m pa vle pale de moun sa yo. Ou konprann? M pa konnen si gen moun ki te fè M ap fè yon live a 196 moun. M pa konnen si gen moun ki te fè screenshot lè l te fè pòs sa a, lè l te fè pòs kote l te di konsa ke mari l, mari l, se mari l ki di l piga l fete 500 K a. Mwen menm, mwen menm mwen sonje pòs sa a mwen menm. Ou konprann? M pa t screenshot li, men m sonje l. Li te di ke mari l di l ret tann lè l fè milyon an pou yo selebre. Gad on kado yo bay Jenny Queen pou mwa dawou a mezanmi. Ou konprann? Se sa l te di. Mwen menm mwen raple m de sa, m pa konnen si gen moun ki gen achiv ki te pran pòs sa a, ki te kenbe l. Gad on kado YouTube bay Jenny Queen. Sa pa gen manti ladan l, li te fè pòs lan. Mentnan kounye a la, l ap tann 1 milyon wi. Non, m ap gade mwen menm, èske fanatik Jenny Queen sa yo ap gen kouraj pou yo defann Jenny Queen? Èske yo gen kouraj pou yo pale, pou yo di yon bagay? Kòm m tande gen ki gentan di wi se YouTube ki pran yo. Kisa YouTube pran? YouTube pran wobo yo? Kòman YouTube pran? YouTube ap pran plis ke 200 000 abòne nan mwens ke yon jou, 2 jou oubyen 3 jou. Mezanmi. Sa l fè ansanm avèk yo? Sa pou l fè yo? Gen lè YouTube pran abòne yo bay mwen menm a Doudoune avè w Faby. YouTube ka kenbe views ou, men YouTube pap janm ka kenbe abòne w. Gad on pwoblèm. Non m sezi bagay sa, franchman. Non, sa depase. Sa depase, mezanmi. On jèn fi, ou pa ka rezime vi w a sa sèlman. Tout sa w ap fè se nan manti, w ap viv nan manti a tèt ou konsa. Ou konprann? Ban m di w, pou tan ke manzè gen depi l te di l 500 K, m ap atann a yon 600 K wi, nan moman la. Non, sa gen yon bon tan. Se depi lè Fedna te fè 300 K wi li te di bagay sa, ou konn sa? Depi lè Fedna te fè 300 K wi li te di sa. Lè nou t ap selebre 300 K Fednaelle lan, ou konprann, fanatik li yo kòmanse ap pale, ap di yo wi, si n te Jenny Queen, kisa n t ap fè, sa m sesi, this that, epi lè sa manmzèl fè pòs la. Jounen jodi a, men Fednaelle a 453. Yes. Epi podyab, podyab, pauvre Jenny Queen. Yeah. Fednaelle a 453 000 real abòne sou YouTube. E mwen sur ke, e mwen sur ke se lè manmzèl wè Fednaelle kòmanse ap depase l ki fè l al sere pa l yo. Wi, lè Fedna depase Jenny Queen, kounye a l tou bouche pa l yo, pa l yo pa t janm bare. Pa l yo Se pa t paske janm manmzèl bare. pa ka sere followers li gen sou Instagram avèk lòt kont li yo ki fè l pa fè sa. Li t ap fè sa tou. Men prèv la gran devan nou, jan l ap mete wobo. Followers Instagram Jenny Queen yo, yo konn ap desann pa 2000, 3000 wi. Apre sa yo Ya, paske se wobo yo ye. Se wobo yo ye. Yo konn Si l desann te ka pa mete 2000, wobo sou 3000 wi. YouTube lan tou, li t ap fè sa, men l pa kapab. Apre yon tan, YouTube ap retire tout. Ya. E l ka Kòm bani chanèl fanatik la. li yo kòmanse di ke se YouTube ki retire yo, petèt se sa k fè m sot di w konsa, petèt ke se wobo yo YouTube retire, paske depi YouTube jwenn wobo l ap retire yo. Ok. Ala gen moun k ap di 362 K, ban m reverifye ankò. Èske manzè gentan monte oubyen èske l bese? 364, mwen sot verifye l, mwen wè 364. Se 364 m te wè tou. Oh my God! Nan eta sa pou yon moun ye? Exactement Nandy! Se sa l te di. Li di l gentan depase 400 konbyen, konnya mari l di l rete tann 500 pou l kapab selebre. Se egzakteman sa l te di. Mwen, sa, e sa gen lontan. Bon mezanmi, poukisa tout fristrasyon sa yo paske Fednaelle sèlman ap monte? Waw! Tout moun vin yo afle. Ebyen, kounye a tout moun kapab wè klèman, tout moun kapab konprann rezon ki fè fi sa ap degrade nan kote l ap degrade. Èske ou pa wè kisa fristrasyon ap fè l fè tou? Ap mache dèyè moun, ap mache dèyè djaz kounye a, kanpe, mikwo tou fèmen, ap fè yon pakèt bann grimas. Ou wè kisa fristrasyon ka fè? Ou wè kisa anbisyon ka fè? Èske Kounye a l ap Jenny Queen te nan desann Sunfest? tèt li nan yon nivo ki tèlman ba. Ou konprann? Èske Jenny Queen te nan Sumfest? Oh, m pa konnen. Petèt, paske li nan djaz. Si djaz li ap pèfòme, m panse ke fòk li ta la. Non. Ou konnen manzè pa Ayiti. Manzè ka Lafrans ou pa janm konnen. Sa vle di l ka pa t dispo pou Sumfest la. Se sa k fè yo pa t ale ansanm avèk li paske m te wè Shabba, m te wè lòt nèg yo. M pa t wè Kiyès ki pa Jenny Queen. Ayiti an? Non, mwen menm se sa m di. Bon, si w nan djaz la, ki rezon k ap fè w pa jwe si w pa.